Ya, nou gen reprezantan MIT ki la, ki se mesye Michel Degraff. Wi. Ya, li di, pwen sa enpòtan wi, demagoji Leta konsènan lang ofisyèl yo. Ata konstitisyon 1987 ki ta bay de lang ofisyèl, rive amande nan lang fransè sèlman. Tout ministè yo se pi plis an fransè yo kominike a lekri. Ata Inivèsite Dayiti kominike an fransè nan kad fòmèl malgre rektè a se yon akademisyen. Kidonk demagoji a toupatou. Ata alfabè kreyòl la, Ministè Edikasyon Nasyon twouve l ap pwone yon chante kote se lèt alfabè fransè a ki vin sèvi pou lèt alfabè kreyòl la. Kòman w wè pwen sa yo antanke pwofesè kreyòl? E pou l fini, li di fòk nou kalkile aspè jeyopolitik kesyon sa yo tou. Paske rive jounen jodi a, frankofoni gen yon gwo enfliyans sou politik edikasyon Ayiti a. Alò, antanke moun ki sanse maton nan domèn nan, m pran priyorite pou m li kòmantè l la pou ou. E se yon kòmantè ki fonde. Bon, nou konn Doktè DeGraff, nou konn tout travay li fè, l ap fè tou. Men nou konnen tou li pran nan yon pyèj anndan, li se manm fondatè, m kwè, sa rele aka a, Akademi Lang Kreyòl, ki se yon pwolonjman demagoji a. Bon, an atandan, jiskaske yon bagay ki fèt vre. Men anfèt, nou nan yon toubiyon, nou nan yon toubiyon kote nou toujou, Leta ayisyen an, li toujou kite l, li nan politik woule de bò avèk li nan frankofoni. Emmanuel Vedrine gen yon apwòch, sa konnen se sanse nou de ak sou panèl la, li te ranplase w, li ban m, li mande w yon mosyon, m pa konn si w ap ba li l. Wi, avèk lengwis Emmanuel. Bonswa, e m ap tande w. Yon ti rektifikasyon m ap fè sou sa Amos Dugé di a sou kòlèg Doktè DeGraff, pwofesè lengwistik titilè nan MIT, pi gran inivèsite teknik Ozetazini. Donk se pa yon moun konsa konsa. Lefètke l antre nan akademi an, nou pa ka di ke li kanpe sou menm nivo avè yon seri de moun nan ka akademi an ki vin pran woulib. M konn non tout nèt. Ok? Moun ki vin fè komès liv, pa egzanp, ki pa lengwis, ki antre nan akademi an, ki vin fè biznis. Men lè nou konnen travay pwofesè Michel DeGraff, darachpye o nivo entènasyonal, ki respekte, donk li pa kanpe sou menm demagoji Leta avèk kèk manm moun ap fè nan akademi an. Nou kwè sa trè enpòtan pou m rektifye e m bat bravo pou kote l kanpe, non sèlman pou l kraze demagoji, men pou defann lang kreyòl la e pou gwo travay ke l ap fè nan Haiti Initiative. Nou toujou ap swiv avèk enterè travay Doktè DeGraff, entèvansyon l yo tou. E m gen chans patisipe nan de kòlòk kote li la tou, e li konn, li toujou trè radikal, m swiv li de prè. Men lè m ap di li rantre nan yon estrikti kote, jiska prèv di kontrè, m pa gen twòp done sou akademi an, m pa ka di l san rezèv. E se yon fason tou pou mwen, okontrè, pou m motive l davantaj, fè diferans lan ant li menm avèk rès kòlèg li yo ki petèt m pa konnen kijan y ap soti nan sa pou yo pote yon rezilta konkrè. Men kanmenm, m konstate jiskaprezan, e n ap tann, nou pa di yo pa fè anyen non, men se yon kontinite demagoji a, se Leta toujou ki bay posibilite e ki ankadre estrikti sa a, nou di, e demagoji a li pa fini avèk akademi an. Nou ta swete l fini avè l. Men nou pa pwente Doktè DeGraff kòm yon demagòg, non, li pa sa, li travay li yo pwouve l, e pozisyon l pwouve sa tou, men sa pa anpeche nou pou nou di anndan enstitisyon enpòtan sa a, n ap tann plis ankò. Wè, donk m kontan entèvansyon w lan, men m pa kwè Doktè DeGraff t ap gen pwoblèm avèk sa m di a, paske li menm tou, li petèt gen refleksyon pa l sou akademi an, menm si li se manm akademi an. M kwè Doktè DeGraff pale sa li konnen e sa l ap viv tou. E li Se vre, nou nan yon sitiyasyon kote nou bezwen bagay yo, pou yo ta klè pou timoun yo, pou yo ta klè pou nasyon an, pou yo ta klè vrèman pou ministè a ki, li menm, pa janm arive fikse, pou, pa menm ministè a non, Leta a pa janm arive fikse pozisyon sou bilengis nou an, sou de lang yo, li pa janm arive montre parite ant de lang yo oubyen egalite ant de lang yo, paske pa ka bay yon lang siperyè. Si gen yon lang ki ta siperyè, se lang tout moun pale a. Paske, menm si yo di nou bileng, men bileng pou petèt 2 a 3 pousan moun, men la, li ridikil. Donk, si gen yon baryè de fè, se ta ranfòse kreyòl la, fè timoun yo aprann kreyòl la byen, pou yo kapab aprann nenpòt lòt lang byen. E franse a tou. Men, m panse ke Leta li menm, li gen yon efò pou l fè, li dwe met tèks yo an kreyòl, li dwe nan kominike l yo, nan sa l ap ekri, sa l ap pwodui, fò l fè tou an kreyòl. Si yon moun nan Leta fè diskou, fò tou diskou a ta dwe nan de lang yo, si yo konnen gen de lang ofisyèl, gen de gwoup moun, oubyen yon gwoup moun ki pale franse, yon gwoup moun ki pale kreyòl sèlman, oubyen yon gwoup moun ki pale franse sèlman, kèlkeswa jan l fè l la, men tout sa jan l ap fè l la, se toujou an demagoji, piske tout moun konprann kreyòl, tout moun pale kreyòl, tout moun yo pale kreyòl, yo konprann sa k ap. Mwen wè ke lang franse an, li kòmanse nòmalman depi apre 1804, epi yo vin pwoklame li, yo vin rekonèt li legal nan 1918. Epi pa la swit, youn nan bagay ki nou konstate an Ayiti, jan ke gon entèvenan ki t ap di l, tout lwa yo, tout konstitisyon an, tout bagay yo nèt yo redije an franse. E li parèt tankou m ta ka di w yon eksklizyon. Alò se yon eksklizyon li ye nòmalman, paske w konnen Ayiti li pa fèt sèlman de Pòtoprens, Okay, Jakmèl, avèk Kap Ayisyen. Gen Tibiwon, gen Pwa Piman, moun sa yo pa gen aksesiblite a kreyòl, a franse. E yo, se kreyòl yo pale. Sa vin fè ke, se kòmsi m ta di w, depi aprè endepandans, e menm Ayiti toujou vin mete tèt li nan pwòp pyèj. Paske youn nan meyè fason kote ke ou kapab pyeje yon moun, ou kapab pale an chinwa sou moun, epi ou pral touye l, li pa konnen. E se sa k fè, bagay yo rete konsa, de manyè kwonik, anyen pa ka fèt, paske gen bagay gen dwa pale, pèp la gen dwa pa menm konprann li, li la tankou egare, li pa wè, li pa konn sa k ap fèt. E poutan, si tout lè fwa konstitisyon an, lwa yo, te ekri an kreyòl, gen de seri de bagay ou te gen dwa parèt, ou di yon moun w ap fè l, li t ap gentan konnen tèl lwa di tèl bagay, men si l wè l an fransè, l p ap konn sa l vle di. Ou konprann? Donk, inisyativ la, li bon, se yon bon inisyativ li ye, ou konprann, se yon gwo konba, ou konprann, donk, n ap avanse. Donk, se sa m te vle pataje, m p ap pale twòp paske m konnen gen lòt entèvenan. Youn nan rezon ki fè Ayiti nan eta ke l ye la a, se paske nou enferyorize cette langue natale ke pa ansyen ewo nou yo oubyen paran nou kite pou nou. Donk, mwen gen yon òganizasyon ki rele Missionary Ministry of One Family, li gen sou non li ki se MIMOFAM. Youn nan objektif nou se pèmèt aske Ayiti, timoun yo kapab vrèman aprann nan lang matènèl la ki se lang kreyòl la. Mwen menm, m pral lanse ce qu'on appelle yon manifestasyon online. Ok? Paske gen toujou gen manifestasyon an Ayiti pou kraze brize. Mwen menm m pral fè yon, m pral mande nou pou nou pran pa nan manifestasyon online sa. It's going to be an online protest. Kote nou pral mande pou gouvènman an chanje bagay kwonik sa ki ap antere peyi a nan mizè chak jou. Donk, mwen kontan e mwen santi mwen fyè paske mwen wè genyen de jan ki vrèman tankou m, ki konn enpòtans e pale kreyòl e aprann an kreyòl e fè tout bagay nan sans an kreyòl. E la, nou gentan ap travay an akò, an konsè pou pèmèt ke gen yon revolisyon ekonomik ki pral lye sou chanjman sa a ke nou pral goumen pou nou pote nan sistèm ayisyen an. Mèsi anpil, frè Wilson, e mèsi anpil a tout moun ki t ap tande mwen. Nou gen kreyòl lan, nou di ki se yon lang, nou pa konnen egzakteman idantite l, ki peyi avan ki te pale l, èske se nou menm Ayisyen ki te kreye lang kreyòl lan, si se nou menm vre, Poukisa k fè Matinik, Gwadloup, Giyàn pale yon kreyòl diferan? Anplis, m gen yon lòt kesyon pou lengwistik ki sou panèl lan tou. M ta renmen konnen pou ki rezon k fè misye di li fè kòmsi rechèch sou espanyòl, fransè, li pa fè sou lang kreyòl la. M ta renmen konnen pou ki rezon, èske yo menm yo pa konplis tou nan jan lang kreyòl la ap soufri la kounye a la? A wi. E, alò, gen kominote kreyolofòn nan, li fonksyon eritaj kilti moun yo, li fonksyon eritaj teritwa yo, espas yo, epi an fonksyon de zòn, bon, se menm bagay yo, e gen kreyòl frankofòn nan, avèk sa de varyasyon yo, e menm ann Ayiti, moun yo pa pale kreyòl yo menm jan. E nan nò, se sa ki reyalite lakay yo oubyen frekantasyon yo konn fè pa rapò a lang, a lòt lang ki enfliyanse lang fransè a. E donk, varyete sa yo, yo egziste nan tout lang. Se pa sèlman nan lang kreyòl la. Bon, men, gen yon jan tèl bagay di nan yon zòn, nan yon rejyon, epi li di yon lòt jan nan lòt rejyon. Donk sa se youn tou nan bote oubyen nan richès lang lan, lang kreyòl la, epi tout lòt lang ki gen menm reyalite a. Men, moun ki nan lang, ki nan domèn nan k ap etidye lang, li pèmèt ke lè l ap fè etid konpare, donk li montre tout detay sa yo an pwofondè yo. Men se fasil, depi w gen estrikti lang nan deja, ou lang nan li estriktire tèl ou tèl jan, mo ki nouvo oubyen mo ki nan tèl rejyon lòt moun ap pale a, ofiyamezi w ap frekante li, w ap gade jan l ap viv, men w ap vin adapte w a mo a. Epi w ap konnen tou ki jan yo itilize tèl bagay nan tèl lòt rejyon. Se sa n ta ka rele yon dinamis nan lang. E fòm dinamis sa, li egziste nan tout lang, se pa sèlman nan lang kreyòl la, erezman. Men m kwè lengwis Védrine ta kapab tou ajoute kèk bagay. Wi, kòlèg la mande poukisa nou fè rechèch nan lòt lang yo, nou pa fè rechèch otou de lang kreyòl la, si m pa twonpe m. Bon, m pa. Non, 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 oh non. Gen anpil rechèch ki fèt nan lang kreyòl la. Oh non, li pa ka di sa. Yo fè rechèch la. Anpil rechèch. I know. E se vre, yo toujou pi fò rechèch ki fèt nan lang kreyòl la, se nan lang etranje, se nan lang franse avèk nan lang angle. Talè, talè, li vle espesifik. Kisa ou di a? Yeah, se responsab presedan ki di konsa ke li fè etid sou lang fransèz ak lang espanyòl, but tandis ke li menm se yon Ayisyen li ye, m ta renmen konnen poukisa k fè l pa t fè yon rechèch apwofondi sou lang kreyòl lan, jis pou n ta kapab kòmsi rivalize pa rapò a lòt lang yo, e sa m ta renmen konnen. Ok, Védrine gen yon mosyon. Wi, jis avan w pale, Védrine, talè. Ban m yon minit, ban m yon minit. Alò, m pa t konseye a fè sa. Non, gen anpil rechèch ki fèt nan lang kreyòl la. Gen anpil etid ki fèt pandan 20 dènye ane sa yo, an patikilye. Gen yon pakèt gwoup, men sof pi fò rechèch ki fèt sou lang kreyòl la, se an anglè oubyen an franse. E menm tradui, e pa tradui an kreyòl. Se sa k pwoblèm nan. E m kwè la gen travay pou chèchè ayisyen yo, pou tradiktè yo. Donk fò yo tou kapab, men, fò yo tou kapab mete rechèch sa yo an lang kreyòl. Li ta enteresan. E gen menm pou rechèch, gen anpil rechèch ki fèt sou lang kreyòl la, sou lang kreyòl ayisyen an, e sou tout kreyòl yo an jeneral. Bon, pou moun ki pa abitye avè rechèch mwen, m ta mande w mete email mwen sou ekran, si w ka mete email mwen. Konsa yo ka gade tout travay mwen fè pandan 25 an sou piblikasyon ak rechèch sou lang kreyòl. Travay nou fè an akò pandan 20 an avè Indiana University sou de pi gwo volim diksyonè ke travay nan Indiana pandan 20 an. Donk, tout travay yo fèt deja. Pwoblèm nan se ke anpil nan nou menm Ayisyen, nou pa konnen sa k fèt sou kreyòl paske nou pa an kontak avè moun kle, tankou Emmanuel Védrine, pwofesè Michel DeGraff e lòt moun nou kapab site. Donk, si nenpòt moun ki sou panèl la ki vle konnen travay sa yo ki fèt deja. Donk, silvouplè, mete email nou, email pwofesè DeGraff, email pa m, si w kapab mete l sou ekran, silvouplè. Mèsi anpil. Dakò, nou gentan pataje email ou a nan chat la. Doktè DeGraff pa reyaji? Ok, ban mwen li pou nou sa li kite pou ou. Fòk nou sonje pwoblèm medyokrite ak koripsyon se yon kansè ki gaye toupatou nan Leta a. Sa n ka fè se kanpay konsyantizasyon pou tout sosyete sivil la rive konprann pwoblèm nan epi fòse Leta a fè chanjman ki nesesè. Nou bezwen yon mouvman kreyòl ki gen menm enpak ak mouvman Kòb Petwo Karibe a. E kesyon m pou ou Mèt Durgé, ou di yo ansenye ak prejije, se yon demagoji lè yo di kreyòl se lang ofisyèl, manyèl yo sou fòm zanmitay. Kòman w eksplike pwen sa yo? Yo ansenye ak prejije, se yon demagoji lè yo di kreyòl se lang ofisyèl, manyèl kreyòl sou fòm zanmitay. Ok. E dabò, se gen anpil prejije nan ansèyman kreyòl la. E si nou pran tout lang, angle, espanyòl, franse, gade konbyen lè yo mete lang ki pou pèmèt timoun nan li konprann kilti lakay li, li konprann dokiman li pral itilize. Gade konbyen lè yo mete pou yo nan lang pa yo e nan nenpòt ki nivo. Ann Ayiti, gen lekòl se inèdtan sèlman yo bay pou kreyòl nan segondè oubyen nan sik fondamantal. Ann Ayiti, e lè yo di de lang yo se de lang ofisyèl, fò yo ta ba yo menm valè. Menm valè lè yo bay fransè a, yo ta sipoze bay kreyòl la menm valè li a. Dayè lang kreyòl, lang fransè a, se vre, li se lang ofisyèl pa rapò a administrasyon ann Ayiti, pa rapò a etid, men pa lang, bon, se sa yo, se karaktè sa l genyen, se yon lang administrasyon ki toujou kenbe, ki toujou lang ofisyèl. Men si yo di yo fè lang kreyòl la lang ofisyèl, fò l ta lang administrasyon tou, fò l ta lang ansèyman kote y ap anseye kreyòl la. Kijan pou yo ap anseye yon lang nan yon peyi kote yo di se yon lang ofisyèl, yo pa janm pwopoze yon tèks klasik, yon tèks pou yo etidye nan lang sa a. Timoun nan fè kreyòl pandan tout vi l, pa gen yon tèks ke ministè a menm pwopoze oubyen yo nan pwogram nan pou yo di, bon, tèks sa yo, tèl tèks ka etidye nan tèl klas, tèl tèks nan tèl klas. Poutan, nan fransè a, w ap wè depi nan setyèm, yo di timoun nan ka etidye, pa egzanp, La Fontaine. E w ap gade nan dezyèm, lontan, fè etidye Sid. Nan twazyèm, nan ENS 1, li ka etidye Horace. Menm si done yo chanje, wi, men yo met aksan sou tèks konplè. Si w pou nan yon lang, ou pa janm li yon tèks konplè pandan tout ane etid ou, se demagoji. Donk, yo oblije mete tèks pou lang franse a. E dezyèmman, pa gen okenn obsèvasyon ki fèt nan ansèyman kreyòl la. Premyèman, yo pa janm fè fòmasyon pwofesè yo. Pwofesè yo, yo lage yo lage yo fè sa yo vle, yo pa konn si pwofesè gen kapasite pou anseye lang lan. Yo pa mande anyen. Bon, se vre, pandan 10 dènye ane sa yo, yo entegre de pwofesè ki fòme, ki gen kapasite, ki ka anseye lang kreyòl la, menm la ankò, èske yo fè fòmasyon pou yo vrèman, pou yo rantre nan didaktik lang, pou yo ansenye lang lan jan yo dwe ansenye l? Youn nan bagay, youn nan sa nou ka remake, timoun yo, yo pa janm fè sa yo rele lang oral avè yo. Èske w ka anseye yon lang san oral? Èske nou ka di paske yo gen se lang matènèl yo, yo pa bezwen amelyore lang sa a? Yo pa bezwen konnen demakasyon ant nan rejis lang yo, nan mo ki mo popilè, nan mo ki mo familye, nan mo ki mo estanda. Dayè, yo oze fè l an franse, menm si m konnen ke se pa vre, paske lang franse a, se yon lang n aprann nan liv an patikilye. Se yon lang kote se mo estanda nou konnen sèlman. Men, yo mete l nan pwogram nan pou an matyè ansèyman. Men, lang kreyòl la pa janm di anyen de li menm. Yo pa janm poze pwoblèm lang familye, lang popilè, lang estanda. Donk, timoun nan, si y ap aprann yon lang, fò y aprann li vrèman byen. E pou l kapab dekouvri lòt lang li te aprann yo byen. Donk la, m panse ke se yon demagoji dabò nan parite la, e fò ta gen yon parite nan nan lè yo, de lang ofisyèl, fò yo ta ba yo menm lè, menm lè ansèyman. Donk, si se 6 è, 6 è, si se 5 è, 5 è. Men 2 è kont 5, 6 è, pafwa 1 è kont 5 è oubyen 6 è, la, m panse se yon sa, y ap sakrifye timoun yo. Pa gen ekilib an matyè de entèlektyalite. Wi, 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 an matyè lang lan. E mwen di w, timoun yo pa janm li yon liv, pa janm li yon tèks konplè pandan tout ane etid yo. Pa gen youn ki sou pwogram nan. Pou pa egzanp, m ka konprann ke premye woman lang kreyòl, Dezafi, se te gen yon lòt, Emile Mégy te ekri tou, men Dezafi ta ka vin yon klasik, li ta ka fè l nan yon vokabilè adapte pou timoun yo. Donk, yon egzanp. Donk, gen lòt tou. Kounye a, gen kèlke tèks ta kapab fè. Menm si se ta de kont, gen yon ansanm kont, yon nouvèl an kreyòl, m panse ta kapab pèmèt timoun yo, yo li de tèks, yo li tèks long, e pa ti kout tèks, pafwa, se de tèks ke pwofesè yo menm yo fè. Sa vle di, yo pa menm bay timoun yo modèl, bon modèl tèks pou yo li. E se la mwen di se yon demagoji. Védrine gen yon mosyon. Wi. Ok, m konnen Amos trè familye avèk liv mwen mete sou entènèt la. M met plizyè liv gratis sou entènèt la. Ou mansyone woman. Woman, tit konplè ou bliye mansyone, se Lanmou pa gen baryè. Se, donk, li ta dwe sòti avan, talè, li ta dwe sòti avan Dezafi, wi, men te gen yon ti pwoblèm reta. Donk, nou te fè yon diskisyon sou sa tou. Donk, lè w fè rechèch, e sa k fè rechèch ki sòti avèk dat la, li trè trè enpòtan. Donk, Lanmou pa gen baryè, si w kapab raple m non otè a rapid rapid, ki sot Jakmèl, ki fè pati de Sosyete Koukouj. Donk, se youn nan maniskri ke nou pran fòma, nou fè fòma elektwonik li, nou mete nan bank de done pou diksyonè ke, pwojè diksyonè nou t ap travay nan Indiana University an 99. E m ap pwofite mansyone woman pa m nan, Sezon sechrès Ayiti, se ki gratis an liy pou tout lekòl Ayiti nèt, ki sòti an 94, epi dezyèm edisyon an sòti an 2014, JEPCA Edition, ki nan zòn Boston an, pibliye dezyèm edisyon an. Donk, li gratis pou tout lekòl Ayiti, epi tou, gen yon lis kesyon sou tout 10 chapit yo nèt pou ede anseyan Ayiti. Ou di lang kreyòl la, se yon demagoji lè yo di li ofisyèl. Wi, si lang lan ta ofisyèl, al gade, al gade, al gade egzanp, egzanp, pa egzanp, Kanada, menm si tout dokiman pa ofisyèl. Men dokiman ofisyèl yo, ebyen, lè y ap pibliye l nan yon, lè y ap pibliye dokiman ofisyèl, oubyen Leta, yo pibliye l nan anglè, ni nan fransè. Ann gade, mwen m ap gade, m ap gade m al Boston, ou lakay ou. Si w Boston, ou bezwen yon dokiman kreyòl, w al nan imigrasyon, w ap ni an kreyòl, ni an anglè, ni an espanyòl. Ou konprann sa m di w la? Donk, si nan yon eta, Etazini nan yon eta, li se yon lang ofisyèl, ou dwe jwenn dokiman nan lang lan, dokiman kòm si ki izyèl yo, kòm enfòmasyon, men ann Ayiti pa gen sa. Kijan pou yon lang ofisyèl nan yon peyi gen, peyi a gen de lang, yo di se de lang y ap anseye lekòl, se de lang peyi a genyen, epi gen yon pakèt dokiman ou bezwen ou pa fouti jwenn yo an kreyòl. An kreyòl. Se sa m rele demagoji a. Donk sa vle di, Leta gen kapasite, menm si nou nan eta pòv, Leta gen kapasite pou l, si l pran edikasyon o serye, si l respekte moun, moun ki nan Leta yo, yo kapab chèche moun ki. Tout bagay Ayiti se bagay teyat yo ye. Donk, nou konprann wi. Men sa k pou fèt la, se travay menm jan n ap fè a ki pi enpòtan. Travay konsyantizasyon ki dwe fèt. Bon, si w ap tann Leta Ayiti pou fè anyen, w ap tann 100 an ankò anyen pa janm fèt. Donk, nou gen yon travay konsyantizasyon nou dwe fè, nou menm ki konsyan, ki vle chanje. Donk, ou gen dwa konsyan tou epi ou pa vle chanje. Donk, konsyan e ki vle chanje. An palan de lang kreyòl, n ap gade eta de la Florid. Kreyòl ayisyen se pami lè 3 lang. Tout bagay eta la Florid, li parèt nan an anglè, an espayòl, kreyòl ayisyen. Sètadi ke eta la Florid devan Ayiti an tèm de itilizasyon lang kreyòl la. Sa trè enpòtan pou rechèch. Mèsi. Donk, nou kapab fè. pwofesè pran konsyans davantaj, nou kapab fè rès popilasyon pran konsyans davantaj pou lè y ap mete moun nan Leta, pou yo mete moun ki responsab. Paske se Leta ki dwe jwe wòl li. Se pa popilasyon an, popilasyon ap toujou ka reklame, ap toujou fè bri, se nòmal pou yo kapab fè presyon sou Leta. Men Leta li menm, fòk se yon Leta responsab ki fè travay li. Donk, nou gen de lang ofisyèl, fò dokiman yo, yo tout nan tou le de lang yo. Yon senatè, yon depite, yon majistra, m pa konnen, k ap pran lapawòl, si l gen pou l pran lapawòl an fransè, fòk sa l fin di an fransè a, li di l egzakteman an kreyòl. Se de lang. Nou pa kab di yo pa pale fransè paske se lang ofisyèl. Men li pa nòmal pou moun yo ap pran lapawòl an fransè epi pou kilès, pou 2 ou 3 pousan moun ki konprann fransè, alò gen 90, plis pase 90 pousan popilasyon an ki pa konprann fransè ditou. Donk la m panse fòk gen Leta responsab, li ka toujou pale, Leta ka toujou pale fransè, gen de lang, men fò l pale kreyòl pou lòt moun yo tou. Of course. Vwala, mezanmi, se t ap yon deba franchman etènèl. E jan m di nou la, nou se sosyete sivil la, si Mèt DeGraff vle apiye sa nou ap fè la antanke òganizasyon de baz, e n ap wè si nou te kapab, nou p ap di enfliyanse Leta, paske tèm sa li yon ti jan enpwòp pou òganizasyon yo itilize, men omwen ankouraje oubyen ede Leta fè travay la antanke òganizasyon kominotè pou wè si lang lan te kapab plizoumwen respekte tankou lang nasyonal jan li ta dwe sanble ye a. M ap sonje lè mwen te nan lekòl de dwa, lè ou pale fransè nan lekòl la, pwofesè a di w exprimez-vous, which mean depi ou pa pale fransè ou poko pale. Ou lè w pale kreyòl, li di w exprimez-vous. Cher maître, exprimez-vous. Sa vle di depi ou pa pale fransè, ou p ap pale. Sa vin rann pa janm gen yon etidyan ki pran lapawòl pou 2 a 5 minit nan lekòl de dwa. Ou konprann sa sa vle di? Yon avoka pa ka pale nan yon sal de klas 2 a 5 minit paske l pa ka eksprime l an kreyòl. Men wi, men sa grav. Kòm doktè DeGraff di, nou te dwe pran lari otan pou Petro Caribe ke pou lang kreyòl la tou. E m panse li trè enpòtan, sa doktè DeGraff di a. E nou pa kab jwe ak sa. Yo pa kapab kontinye alyene nou, alyene tout yon pèp. E menm moun ki konn li yo, yo asepte rantre nan alyenasyon an, pansan, yo panse si yo pale franse, ebyen sa ba yo valè, epi moun ki pale kreyòl yo, yo pa gen valè. Mèt DeGraff kore sa w di a, Dije. Mèt DeGraff kore sa w di a kòm pòtrè adrese w a li menm, li di w vrèman vre, nou gen rezon, lang kreyòl la pa vrèman ofisyèl. Ann gade kòm egzanp dènye platfòm pratik ki fèk parèt nan ministè Edikasyon Nasyonal. Pifò materyèl yo se an fransè sèlman. Lòt jou, m ap pale avèk doktè Prudent, padon si mwen idantifye li. M di, Madam Prudent, avan m mouri m ta renmen wè tout non ayisyen tradui an kreyòl. Li di mwen menm non m p ap tradui an kreyòl. Ala se yon blag. Li di mwen menm non m p ap tradui an kreyòl. Oui, Védrine, vous avez la parole en français. Pou montre rizib Leta, al sou sit konsil yo, al anbasad yo, pou wè nan ki lang yo ekri tout bagay yo. Fè m konnen. An fransè. Wi, donk li pa ofisyèl. Si l te ofisyèl, vrèman, li ofisyèl sou papye. Sou papye. Se sèlman sou papye. Bon. Si l ofisyèl, fò l ekri nan lang, tout dokiman Leta dwe ekri nan lang ofisyèl peyi a. Si gen de lang ofisyèl, fò tou de lang ofisyèl yo gen dokiman yo ekri ladan. Mezanmi, nou pa gen mo pou nou ta vrèman felisite tèt nou pou Mèt Duje nou tande la. Mèt Duje, nou renmen w anpil, ou fè anpil efò pou rive jwenn odyans lan ki t ap tann ou, ki t ap manke w anpil si w pa t pale. Bon, w konnen lè a, Ayisyen p ap renmen rive alè, bon, yo pral alè.